Jounen samdi 4 fevriye 2023, nou nan komisarya de Petit Goâve, jèn gason sa soti nan uityèm seksyon kominal de Petit Goâve, li resevwa yon bal nan ren, li pral di nou nan ki sikonstans li resevwa bal sa. Kòman w rele? Wisley Monbès. Pale fò non. Wisley Monbès. Monbès, wi. Ki laj ou? Bon, e manman m pou ta mande laj mwen. Ou pa konn laj ou? Sa w konnen. Ok, sa k pase w menm? Kote w soti? M soti uityèm. Sa k pase w? Men kijan, pandan, e pandansetan. Pale fò. On tonton m ki pral, li pral Pòtoprens. Kòman tonton an rele? Li rele Edi. Frè Prosper Noël. Kounya la, li vin leve m lakay mwen. Li di mwen nan mete l Labriyè kounya la. Pou m fè sa m pran. Kote w ta al mennen l? Labriyè. Pou m fè sa m pran Labriyè. Nan uityèm seksyon kominal de Petit Goâve? Wi, anlè a. Wi, wi. Kounya la, antan m fè sa m ap mache, m sote yon katouch pran m nan senti m. Lè m fè sa m kouri m tonbe, m kouri m tonbe. Kounya la, chèf mwen m yon kote m chita. Enben sa e sa k fè kounya tonton m nan vin nan ale nan dèyè avè m nan lopital la. Kounya la, yo t ap retire grenn bal la mwen, yo pa gentan retire li. Kounya la, jounen jodi a mwen la. Kiyès k arete w? Bon, kòmandan yo. M pa konn non yo, m pa konn non yo. Ou pa wè ki moun ki ba w bal la? Non, jamè. Se a 5 è, li fè nwa? Non, 5 è, ou konnen jou, kòmandan. Ki jou, wi, men, wi, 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 wi. Men ou pa wè moun ki ba w bal la? Non, ditou. Ou pran bal la nan ren w? Wi, m pa konnen mann afè pou di mann afè. E poutèt sa yo arete w la? Men kanmenm, ou pa t al lopital Notre Dame de Petit Goâve, yo pa t mennen w? Yo te mennen m douvan. Ki kote? Dèyè. Nan lopital dèyè a. Lopital dèyè a? Sa yo, sa medsen yo di? Yo di se bal la pou m al fè. Operasyon? Radyografi. Radyografi, pou yo fè operasyon, bal la nan senti w la? Depi maten ou pran bal la? A 5 è. Donk ou t ap mande pou komisè a ta otorize w pou yo mennen w lopital pou al resevwa swen. Hum? Ou ta mande pou komisè gouvèneman an otorize w pou al lopital pou al resevwa swen ke ka w nesesite. Sa ka rive m, kòmandan. Ou pa t gen pwoblèm a moun menm? Non, ditou, m pa konnen m gen pwoblèm a moun. Bon, ou resevwa bal la nan senti w epi yo arete w? Non, sa ka rive m. Li dwa ap mache, epi tou, ou konnen, anlè a, ou konnen, e pandan se tan m ap mache, m santi bal la ban m nan ren m. Kounya lè m kouri m tonbe, m leve m kouri m tonbe. E sa k fè m. Kot tonton w lan menm, ou t ap akonpanye a? Li moute, l ap vini. Li moute, l wè, ou pa t di l ou pran bal? Non, li te la, frè l la te la tou. Men yo te la. E l ap vin la? Wi, l ap vini. Ok, ok. Kot paran w genyen la menm? Ala kote. Sa w ap mande gouvènman an? Komisè gouvènman an? Sa w ap di otorite yo? Wi, sa w ap di otorite yo? E m ap di otorite yo, e pandansetan m pral kondi tonton m nan kounya la m resevwa yon bal san ke m pa nan dyèl avè lòt moun. Ok. Sa nou ye pou jenòm nan? Tonton se neve m li ye. Wi non, wi non. Wi, pale non, wi. Non pa w madam. Neve m li ye, Marie Thérèse Michel. E ou menm madam? Li se kouzen m. N ale. Kisa li di, li di nou k rive l? Pandan se tan li ale mete yon chay pou yon frè m, e Labriyè. Pandan li rive nan wout, li te bò 3 zè, nan lè 4 è yo gèlè te ye. Kounye a, pandan l ale, epi li jwenn de twa moun ki nan wout, epi yo di li mete chabon atè, men m pa t la, se konsa yo di l, di sa yo di li, kanpe depoze chabon atè. Li di, bon m pote yon chay m pral depoze l pou m depoze chabon atè. Kounye a, pandansetan, li pa vle met chabon atè, epi gen youn ladan yo, yo di ki tire l yon kou, se konsa m tande sa, ki tire l yon kou, epi pandan yo tire l kou a, epi li menm li lage chabon atè, epi li tire youn yon kou, epi menm moman, epi pandansetan lòt la wè sa, eleman k rele Ti Koka ba l yon katouch. Kiyès ki ba l katouch lan? Yon eleman k rele Ti Koka, moun Platon, ki ba l, li rele Rodney, li gen yon bon non ki rele Rodney. Kounye a, pandan l ba l katouch lan, epi li rele, moun ki t avè l la di e lè l tande li rele, men mwen menm m te gentan devan m pral vè lè li di woy, yo di yo genlè tiye Keke. Kounye a, epi lè moun nan pase, dam ki t avè l la, ki te la, lè dam nan pase, yo pa wè Keke, ni yo pa wè chabon an, tandiske yo pran chabon an y apiye l nan mi, epi yo lèse Marie Denise lan pase. Se atake yo atake l pou chabon. Yo te vle pran chabon an nan men l. E pa pou sa. M pa konnen si se pou chabon an, pandansetan yo pral goumen avè l. Wi, men chabon yo ki te pote. Aprè sa, yo fè katouch lan sou li, l kouri l rele, epi lè yo kouri dèyè l, li gentan antre lakay yon moun. Kote tonton l menm li te akonpanye a menm? Tonton an te la. Tonton an te la. E pou tonton an te pot chabon an? Wi, ta pral mesye ki te vin la. Se pou li menm yo te pot chabon an, yo pral depoze l pou l al. Ok, poukisa se li yo arete kounya? Kounya yo arete l. Kounya yo di se bandi li ye. Bon mezanmi pitit pa bandi. Se pa nan zòn nan li rete, tout moun konnen nan zòn nan? Nan zòn nan li ye. Bon li pran, oh li bandi li ye. Bon men pandan se tan. Kiyès moun ki atake l la, ki ba l bal la? On eleman ki rele Ti Koka ki ba li. Moun nan zòn nan li ye? Li menm li rete Platon, nou menm nou rete Dibwa. Ok. Bon li menm ki viktim nan yo arete l? Se li menm y arete, epi lòt frè m nan yo bat li. Epi genlè lè l rive la, pandan polisye yo te arete li, li di gen polisye yo ki te ba l kou. Aprè sa yo te vin mete l deyò. Kounye a mesye sa yo t ap voye l lopital, yo di y ap lage l lendi. Non, li gen bal la, li gen bal la nan senti li. Fò ta mande pou yo ta mennen l lopital, pou y al fè l operasyon. E w ap soufri la anpil, anpil, anpil. Ok, anben, nou pa wè komisè gouvènman, Mèt Eliot? Li ap rele l pou nou, li poko vini, li nan wout l ap vini. Li pa ka viktim pou se li yo arete ankò? Se li menm pou yo arete epi yo mete etikèt sou li? Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok.